Ti Youri, m pa viv. M pa viv Ti Youri. Sa se yon konplo k soti depi lakay mwen Lyankou. Si nèg yo bezwen pòs la nan men m, pito nèg yo te ban m pwazon, yo te pran pòs la. Pito nèg yo te fè asasinen m, yo te pran pòs la. Nèg yo pa gen dwa avili m konsa. Devan zye lemond la, tèt wè si lapè. Konprann? Konprann? Nèg yo mechan, nèg yo detwi m Ti Youri. Sa yo pa sanble m Ti Youri. Epi ou jwenn kèk nèg Lyankou ki bezwen pòs la, k ap di wi majistra nan gang. Ti Youri zanmi m, w ap goumen pou mwen, m vle w goumen avèk konfyans. Majistra Kamo pa janm pale avèk gang, ni de prè ni de lwen. Ou wè? M deklare otomatikman depi lè Lison vin fè manti sa sou mwen la, vin fè deklarasyon an, li pa gen pwen sou li ditou. Nenpòt timoun 6 an tire sou li, l ap pran bal. Konprann? Sa se mansonj. Ok bòyè. Majistra, m konnen w trè byen wi menn. Pa pral okipe chèf gang Luckson k ap radote monchè. Bon ok ou nan gang ou konn pale depi 2 zan. Biznis ou fèmen nan Lyankou hein depi 2 zan biznis ou fèmen nan Lyankou ah monchè jodi a yo politisyen latibonit vle bare w yo wè w ka senatè latibonit yo wè w ka delege jodi a antanke yon nèg ki sot kandida pou kazèk Jovenel Moïse rale l vin fè met majistra yo wè kapasite w pou devlope komin Lyankou hein yo wè rezilta. Epòk Jakadè te la te bay. Jodi a nèg yo ap dèyè demantlo. Son ti gwoup vòlè melanje nan latibonit lan. Men majistra mwen m kanpe avèw. Mwen m konnen, wè si w te bandi m tap di w bandi. Si w te gang m tap di w gang. Ni de prè ni de lwen m demanti sa. Ok majistra Ducamel mèsi. Pa fatige w. Pa kraze kò w. Jodi a m panse ke fòk sa eklèsi. Dayè ou son òm piblik tout moun ka gen nimewo w. Tout moun ka gen nimewo w. E pa ti tout moun ka gen nimewo w. On bon maten Izo ka leve, Ti Lapli ka leve, ouswa youn nan chèf gang nan Pòtoprens, swadizan yo ka leve epi yo ba yo nimewo Ti Youri, yo di Ti Youri konn nan pale avè yo. Men Digicel la, kote screen konvèzasyon yo, kote voice yo. E m panse ke Luckson li gen yon men kache dèyè l pou ke l sal ou nan Latibonit. Jodi a, premye kesyon m ap poze Luckson, 1, poukisa l ap di ou konn pale avè l, biznis ou fèmen nan Latibonit, nan Lyankou, espesyalman lakay ou? E jodi a, m panse ke m te di w sa, ou fè twòp nèg konfyans, ou donan twòp. Ayiti pa menm jan, nèg k ap di Ti Youri abolotcho konnen m gen bagay nan men m. 1, m toujou ret senkyèm avni nan vye pay kay nan anndan twazyèm nan, e paske nèg yo wè m ka majistra Pòtoprens. Majistra pran fòs ou ak kouraj zanmi pa m. Gen sa yo rele kama, Bondye la, Bondye pi fò, kwè nan Bondye. Menm jan ti masisi, ti vòlè telefòn sal ki rele Theriel la ap radote. E premye fwa pa li ki t ap defann mwen, dezyèm fwa pa li ki di m nan gang, twazyèm fwa l pa redefann mwen, men katriyèm fwa yè ankò 31 janvye 2022 l frape m. M pa okipe vòlè a men li toujou rete vòlè telefòn.